Wi Christie, m ka eksplike w yon bagay ma fille, se pitit fi m wi, w ap tande m? Betiz se bagay ki enèjetik. Non, but fò di yo chill. Di yo. M pa nan chill avè w. Ou wè sa m ap fè pou ou a la, Christie, ou ta sipoze ban m 500 dola. Kisa l ye? M ap anplifye paj ou a. Èske se pa premye fwa nan vi w paj ou a rive a 800 moun? Non, m konn fè 800 moun. Enben m ale, Christie. M ale, bye. Le plaisir était pour moi, ok? Bye bye. Non, m pa vle. Because m feel like ou timid, m feel like I'm whipping you. Yeah, I don't like that. Non, paske moun ap pede mete plen koko l, ou pa vle yo plen koko w. Ou sansib pou koko. Men Christie, èske w konn a yon nèg Laplèn deja? Non, m pa fè sa. Kòmsi nèg gwo zozo yo, wi, bourik yo. I don't know what, no. Men èske Christie sa pako rive w al nan otèl epi nèg la desann pantalon w wè yon zozo 7.8? Èske w wè yon zozo 7.8 deja? 8.9. 9.3. 12 inches. Ou pa janm wè yon zozo 12 inches? Ok, ki kalib zozo ou wè depi lè w ap viv? 6 inches, 5 inches, 2 inches? Paske gen nèg ki pa gen zozo deyò a. I don't really know. Ok, èske ou pa janm wè yon zozo kè w sote? Ou di, way, nan ki tou, way, way. Sa poko rive. Sa di menm lè w wè yon zozo l gwo, w ap chita sou li kanmenm, ou ranpli l. Oh Jezi. Mete retire Jezi nan malpwòp tou. Se kesyon k ap poze, se yon paj m ap anplifye, 700 moun pral nan 800 moun. Èske sa rive deja w wè yon zozo tèt kè w sote? Li pran pòz, li pran pòz. W ale, oh li timid. Ou wè e sa m renmen nan bèl fanm nan. Ou wè lè bèl fanm nan timid li souri gade. Gade yon vizaj li bay la. Screenshot sa pou mwen lage l nan gwoup mwen tanpri waw. Wi li timid. Gade kaba, gade kabarè a twòp pou je l. Christie I'm sorry chérie I don't mean to hurt you baby girl. You so sweet. M pa renmen sa. Ou pa renmen pale de zozo. M pa renmen l non, jan moun ap pale la kòmantè la. Mezanmi, listen, listen, modere kòment yo pou nou. Nou konnen l timid. Epi se yon timoun, ou wè kabarè nan je l, ou wè se yon timoun ki timid. Men Christie, m mèt kontinye oubyen m ale? I don't feel like. M mèt ale, m pa kontan. M mèt ale, ou pa sou sa ankò? Waw, gade l fè m wont, m ap kriye wi Christie. I'm sorry. Waw, epi tan l sublime, gade bèl timoun. Nan ki pwovens paran w sòti? Côte-de-Fer, Denis. Sweet Micky moun Côte-de-Fer. Sweet, ou se fanmi Martelly, right? I don't know. M pa konnen. E sa k fè w bèl konsa? Manman m, papa m. Kiyès ki sot Côte-de-Fer nan de moun yo? M ap wè kiyès ki bèl. Manman m. Ok, kot papa w sòti? Benè. On nèg Benè bo gason tou wi, yo flat skin, yo jòn. Sa vle di ou se 2 DNA wi k bay pwodwi sa men bèl timoun. Ou sanble yon timoun ki te fèt nan chansonèt. Non. Christie, figi w sanble yon timoun ki te fèt kòmsi ou wè manman w te renmen papa w. Met kamera sou figi w m pale avè w. Ou wè? Yeah, ou sanble yon timoun ki gen fanmi men ou pa sanble yon timoun ki lage. Menm jan a H-Bibi, menm jan a kòman tifi a rele? Kite m pale wi, lanmmèd. Ou pa sanble yon timoun ki lage menm jan a Djoulie tou bèf. Ou wè video Djoulie a deja? Djoulie, non. Ou pa wè video kote l ap griyen tou koko l a tou bounda l la fè yon sèl sou konn pou l boure a? Wi mezanmi, m pa konn. Ou pa konn kiyès ki Djoulie a? Non. A mawozo w ye, mawozo w ye Christie. M pa konn moun sa yo, m di sa. Kounye a ok. A di ou pa wè tout, ok ou pa wè video Djoulie kote l griyen tou bounda l, li griyen tou koko l, li fè yon sèl tankou yon poul boure a. E m ap voye l ba ou inbox la, paske fò m antre w nan chawony lan, nan pwogram chawony lan fò w ladann. Ou twò serye. Non, ou twò serye. Ou kòmanse enève m paske mwen m se yon tip de moun, m se yon pwototip, mwen se yon spesimèn, m se yon papa chawony. Depi m wè timoun nan twò dwat fò m entegre w nan kalib chawony lan. Èske w ap fè yon 2 semèn ladann? M pa enterese. Sa vle di, sa vle di chawony. Lè mwen k ap fè l pou kò m, Christie. M pa rete isi. Gade, li tèlman saj, li tèlman bèl. Ou ka wè l dous, ou wè kabarè nan je l la.